Ok, bonjou, bonswa lemond, mwen pa gen twòp tan pou m fè nan videyo sa, byen ke jodi an m pral travay. Men kanmenm, nou konnen mwen fòk mwen pase avèti nou. E jodi an ki se 31 janvye, ki se dènye jou nan mwa janvye an, sa vle di ke nou pral chanje ane nan kou teknoloji nou t ap fè an. Paske chak mwa yo nou konsidere yo kòm yon ane, se pou sa nou te di First class of 2023. Sa vle di ki se premyè klas de 2023. Nou pral pase nan second grade ki se dezyèm grad oubyen dezyèm klas, oubyen sa nou di dezyèm ane e teknoloji. Nou pral pase nan dezyèm ane an. Sa vle di nou te gentan wè yon pakèt bagay e ane sa m ap di nou, n ap antre avèk yon fòs brisk nan technologies lan. Poze kesyon, m wè moun yo pa vle poze kesyon, yo pa vle fè demand sa yo vle. Fè demand lojisyèl, poze kesyon. Nenpòt lojisyèl nou ta bezwen, depi nou genyen l n ap itilize nan sistèm nan, n ap fè w konnen. Si nou pa genyen l tou, n ap download li oubyen achte lisans key li pou nou itilize l, pou nou fè videyo avè l, pou nou poste pou ou. Se sa nou te pase di w, nou pral pase nan dezyèm faz oubyen dezyèm ane. Mèsi, babay, tchaw tchaw. Yon lòt fwa nan yon lòt videyo n ap rankontre, n ap pale plis. Si w poko abòne chanèl sa, pa bliye tou fè sa yon fason pou w pa rate youn nan videyo ke n ap poste yo. Love you so much my followers.